Anpil moun nan popilasyon an, menm jan ak anpil sektè ki pa kwè nan vyolans pou rezoud pwoblèm politik yo, gouvènman enterimè ke m ap dirije a, Prezidan Repiblik la, nou konstène pa aksyon sa a. Nou konstène devan atanta teworis ki pwodui pa yon gwoup teworis ki bay tèt yo non Fantom 509 nan lannwit 29 pou rive 30 jen. Atanta sa a ki pase nan Dèlma 32 ak Kriswa. Gwoup teworis ki rele tèt yo Fantom 509 touye plis pase 10 sitwayen pezib, pou nou pi klè anviwon 15 moun nan zòn Dèlma 32 ak Kriswa. Nou koube n byen ba devan zanmi ak fanmi viktim yo. Nou konnen ladan yo gen yon militant feminis, yon jounalis ki rele Madam Antoinette Duclaire. Gen yon lòt jounalis, yon jèn gason ki rele Diego Charles. Konferans de près sa a t ap tris anpil si m ta, byen, si m te pèmèt chak grenn moun, chak moun ki viktim yo, yon zanmi yo vin pale de yo la a. Chak moun ki mouri yo, si yo te gen yon grenn moun ki vin pale de yo nan konferans sa a, nou t ap konprann petèt nivo, dimansyon dram nan. Men kòm pa gen yon lojistik apwopriye pou sa, kite mwen menm, kòm premye minis, m pale nou de youn ou de ladan yo ke m te konnen. Antoinette Duclaire, ke tout moun konnen sou non Netty. Se te zanmi m. Se te plis ke zanmi m. Se te yon sè. Li pa janm ezite yon moman pou moun li nan menm sektè politik avè yo, pou l di yo Claude Joseph se zanmi l, moun ki minis afè etranjè la se zanmi l, moun ki premye minis AI a se zanmi l. Youn respekte lòt. Youn respekte angajman lòt. Pafwa. La ta rete enpini. Tout moun ki mouri yo nan nwit 29 pou rive 30 jen, mwen ban nou garanti krim sa a p ap rete enpini. Ki pa mennen nou okenn kote. Nou touye, nou boule, nou piye, nou pa respekte lavi. E de pli zan pli, chak fwa gen kriz politik pwofon, gen yon sektè ki panse se ak vyolans li ka enpoze volonte l. Nou touye anperè a, nou sote palè ak prezidan, nou touye doktè, nou touye pè, nou touye pastè, senp sitwayen, jis pou ajennda politik yon sektè. An 1999, nou te nan yon gwo kriz menm jan ak jodi a. Pa gen palman, te gen yon gouvènman AI. Epi pandan pouvwa a ak yon branch nan opozisyon an prèske jwenn yon solisyon, yo tire senatè OPL la, ki se te Jean Yvon Toussaint devan lakay li, nan jou ki te premye mas 1999 la. OPL pral retire kò l nan negosyasyon an, li pral di l p ap negosye sou 100 senatè yo touye a. Men listwa pral di nou kouman senatè sa te mouri, kiyès ki te touye l pou yo te anpeche te gen yon gouvènman avèk René Préval, yon gouvènman d'inyon nasyonal. 3 avril 2000, pandan peyi a ap prepare eleksyon 21 me 2000 yo, fòs fè nwa yo lage Jean Dominique atè. Jounen jodi a, pandan yon rapò OEA soti, pandan posiblite pou yon akò politik pwente devan nou, nou gen yon, pou n ta gen yon gouvènman ki soti nan yon konsensis nan tèt li ap gen yon premye minis definitif, fòs fè nwa yo deside mete dèy nan popilasyon an. Nou kondane zak sa yo, e jan m sot di talè a, zak teworis nan nwit 29 pou rive 30 jen yo p ap rete enpini. Pwofite de opòtinite sa a pou m prezante senpati m a tout jounalis ki la yo, ki pèdi yon kòlèg yo nan evenman ke n ap trete la. San n pa rantre nan twòp detay pou n pa nwi dewoulman ankèt la, men nou pral di egzakteman pozisyon lapolis la sou aksyon kriminèl sa. Men m ap pwofite pou m di, depi kèlke semèn, lapolis la li menm antanke enstitisyon, se sou atak bandi. Nou pèdi 2 enspektè divizyonè, gen 3 polisye jiskaprezan n ap chèche kò yo. Se nan kontèks sa ke nou aprann dans l'après-midi du 29, que le porte-parole du syndicat SPNH 17, ex-policier, yo te asasinen l nan Dèlma 32. Nou deplore ak kriminèl sa, asasina sa. Paske lapolis, wòl nou, se mennen ankèt, chèche moun ki konsène an e remèt li lajistis. Men nan ka sa espesifikman, pandan ke lapolis ap mennen ankèt, ap verifye sa k pase sendikalis la, dans la matinée du 30 juin, de minuit à 1 heure, des bandits, des bandits assassinaient lâchement de simples citoyens ki t ap vake a okipasyon yo nan zòn lakay yo. Premye eleman ankèt la di, se des alliés de Guerby Geffrard ki konkokte tiri sa, fiziyad sa. E eleman ki komèt krim sa yo, gen sèten ladan yo ki gentan idantifye. Nèg yo parèt nan zòn, nan ri Desalin, kote ki te gon bar, kote moun yo konn ap mennen aktivite yo nan nwit. E endiferaman mesye yo baleye tout moun ki t ap pase, tout moun, jèn gason ki t ap jwe domino nan moman sa a. Yo soti sou Dèlma 33, yo rantre nan Dèlma 32, yo rantre nan ri Desalin, espesifikman kote alye yo te asasine, yo baleye moun, yo pwogrese nan Dèlma 32, vire nan ri Akasya, se la, bab pou bab, yo rankontre avèk jounalis la e kòlèg li. Yo asasine yo. Eleman, jan n gade, jan kò yo ye, aparaman, yo te idantifye asasen yo e yo egzekite yo finalman. Sa k pase a, se 509, fantom 509 ki fè l. M ap raple nou rapidman kisa k fantom 509. Nan epòk peyi lòk, mesye sa yo, ame, an inifòm, te pran abitid pou ap teworize popilasyon an. Ann sonje kisa k pase nan ministè finans, nan ministè jistis. FAES. Nan tout lari Pòtoprens, nou menm antanke jounalis, pezib sitwayen depi 509 nan lari, tout moun pè. Mwen vini, antanke direktè jeneral, mwen di, afè polisye, ansyen polisye, bandi, an inifòm, ap teworize popilasyon an, fò n kanpe l. Efektivman, n pran mezi pou n kanpe l. Ann sonje sa k pase 5 fevriye 2021, kote menm eleman sa yo asasine polisye SWAT Patrick Anouzard. Ann sonje sa k pase le 22 mas, pandan polisye a, mwen menm antanke kòmandman, m ap eseye remonte moral polisye yo apre 12 mas, ann di l, ils ont frappé à nouveau. E yo asasine lachman polisye Pierre Richard de Ludmeau. Ces éléments de 509 ne sont pas à leur coup d'essai. Lapolis t ap swiv yo. Gen sèten ladan yo ke n pran deja. Men, krim ki koze, ke yo pèpetre dans la nuit du 29 au 30, mwen menm antanke direktè jeneral, m pa t janm panse ke des sitwayen ayisyen te gen kapasite pou egzekite de pezib sitwayen avèk une telle cruauté. 509, nou rive sou nou deja, nou t ap dòmi, gon asasina k fèt, olye n kite lajistis fè travay li, nou bay tèt nou jistis, men n di tèt nou, lapolis la, peyi a, kominote entènasyonal la p ap pran sa nan men nou, mwen menm antanke kòmandan chèf, avèk tout dènye resous ke m genyen, tout tan ke m genyen, tout enfòmasyon ke m ka kolekte, m ap rive sou nou. Nou menm maten an, n ap raple, sa prèske gen 1 an depi ebyen gang je 9 an fanmi ap fè masak lan Bèlè kote ke gen plizyè fanmi ki oblije ap viv nan mawon, gen plizyè fanmi ki oblije al pran refij yo e lan de kote tankou kay pè espiriten yo lan zòn Solino. Nou di genyen de lòt sitiyasyon, de lòt ka kote ke pa egzanp vilaj Mizeri, Mòn Chandèl lan Gresye, kote ke bandi mete dife lan vilaj sa a, yo boule 17 kay, ebyen genyen plizyè santèn fanmi ki lage lan lari. E nou wè sa, sa genyen jodi a fè egzakteman yon mwa depi moun Matisan, Matisan 1, Matisan 3, Matisan 7, ebyen avèk lagè gang ki gen nan zòn nan, ebyen yo te oblije al refize yo sou plas nan Fontamara. An fen kont, y al pran refij nan sant espòtif Kafou a. Donk gen anviwon 18 a 20 mil moun sitiyasyon sa a mete lan lari kote ke bandi boule kay yo ak tout byen ke yo gen ladan yo e gen plizyè dizèn moun ki mouri nan sitiyasyon sa a. Genyen lòt zak ke bandi fè lan kan pa egzanp Faustin Premier lan zòn Dèlma, zòn Dèlma 75, genyen anviwon on ventèn kay yo te boule, ebyen tout fanmi sa yo lage lan lari. E sitiyasyon ki pi grav lan dènye tan sa yo ki pase, se lan kan sou pis la, kote de andikape t ap viv. Ebyen mezanmi, jan nou konnen li, bandi avèk lapolis CIMO mete dife lan kan avyasyon an. Jounen jodi a, moun sa yo, yo twouve yo nan yon lekòl kominal Petyonvil, nan de sitiyasyon kote ki t ap pa fèt pou bèt ta viv. Donk, n ap gade imaj sa yo, kote ke moun yo ap poze pwoblèm, yo pa gen kote pou yo fè bezwen yo, yo pa gen dlo, yo pa gen okenn bezwen primè ke pou yo ta viv tankou moun. Donk, nan sans sa, nou menm lan kay la, avèk komite viktim Issa Taba yo, donk nou denonse sitiyasyon sa a, kote ke gang ki lye avèk pouvwa, avèk PHTK, ebyen, e k ap poze de zak fachis nan peyi a, anba je swadizan otorite yo, ak pwoteksyon otorite yo, nou menm nou abitye di li, depi dizan, nou toujou ap atire atansyon sosyete a sou kouman PHTK fè Leta tounen yon gwo òganizasyon kriminèl. E nou rann nou kont, se lan dènye tan sa yo, petèt sa fè 3 zan, depi anpil moun nan sosyete ap rann yo kont, ebyen, efektivman, PHTK fè Leta tounen yon gwo òganizasyon kriminèl. Nan sans sa, nou menm lan kay la, Komite Viktim Issa Taba, nou di popilasyon an fò l pran responsablite l. Paske jounen jodi a, pa genyen dirijan k ap pran responsablite yo pa rapò a tout kalite pwoblèm sa yo. Donk nan sans sa a, fòk se popilasyon an ki pou revòlte kont sitiyasyon inakseptab sa a. E nivo de mezi ke ministè a pran pou l non sèlman, evidaman, amelyore kalite ansèyman aprantisaj la, men osi akonpanye elèv yo ki lan egzamen de fen de sik la. Pa pou klas entèmedyè yo, n ap pale de elèv ki pa pral nan egzamen ofisyèl ane sa a. Ministè a enstwi, alò, minis lan e direktè jeneral la enstwi direksyon dansèyman yo pou yo elabore de pwogram pou ka lantre de septanm, elèv klas entèmedyè yo konble tout lakin ki te genyen pandan ane 2021 yo, e pou yo pèmèt yo chemine e pase ane 2021 22 a dan de meyè kondisyon daprantisaj. Men d'un autre côté, lè n ap pran elèv ki lan klas degzamen yo, n ap pale de elèv ki lan nevyèm ane fondamantal e bakaloreya. Alò, ministè a ale pran dè mezi pou akonpanye elèv sa yo. Premyè mezi, evidaman, ministè a pran pou pèmèt elèv yo konpoze dan de meyè kondisyon, li mete a dispozisyon yo, tankou sa egziste depi lane dènyè, yon platfòm nimerik. Men ane sa a, nou alimante platfòm nan ankò an dè zouti alafwa didaktik e pedagojik ki pèmèt kandida yo kapab mye prepare leson yo. Dezyèm mezi ke nou pran, nou fè yon evalyasyon atravè echèl peyi a pou nou konstate ki konpetans ki enstale anndan sal de klas yo, ki nosyon ki wè. E mentnan nou mete aksan sou nosyon sa yo pou yo monte dè tèks degzamen. Alò, se dè tèks de nivo mwayen ki pa gen oken degre de difikilte ladan yo, k ap pèmèt elèv yo konpoze, yon elèv ki te pase ane eskolè la, menm nan dè kondisyon difisil, men tèks mwayen sa yo l ap ka reyalize yo. D'un autre côté, ke se swa sou sit ministè a an enprime, nou gen dè nosyon, nou estime se dè nosyon esansyèl k ap fè pati de tèks sa yo, nou mete nosyon sa a dispozisyon de elèv yo, pwofesè yo e paran yo, ki pou pèmèt omwen pandan dènye moman sa a, y ap konnen sou kisa egzamen yo ap dewoule e ki nosyon pou prepare pou evite dè dispèsyon. E la, tout zouti sa yo, yo disponib an enprime o nivo di ministè e yo sou sit la tou. Dezyèm bagay, n ap pwofite de espas sa a pou nou voye yon apèl, yon vibran mesaj pou nou di de moun jodi an ki ta gen tandans paralize pwosesis la. Yon ane eskolè pou yon paran, pou yon elèv, li gen yon kou trè elve. Ke se swa an enèji, ke se swa an arjan, ke se swa an tan. Bagay sa yo pa, yo pa ka mezire. E la nou mande tout moun pa rapò, kèlkeswa tandans ou, fasilite kandida yo pou yo ale nan syèj kote y ap konpoze. Premye bagay n ap mande pou yo fè, se pèmèt yo deplase de yon zòn a yon lòt pou yo rive nan sant yo e pou yo patisipe nan egzamen an dan de meyè kondisyon. E patisipasyon sa a, evalyasyon sa a pèmèt yo sèti avèk, yo sòti avèk yon sètifika ki pèmèt yo ka pousuiv etid yo, pou yo aprann lòt bagay, pou yo sèvi tèt yo, sèvi fanmi yo e sèvi peyi a. Se yon jenerasyon ke mezanmi nou pa ka kondane l, nou pa ka retire dwa sa l genyen pou li al nan egzamen, dwa pou l gen edikasyon. Nou mande nou akonpanye yo, pèmèt yo pase egzamen nan de meyè kondisyon pou avni peyi a. Pami divès mezi direktè kabinè a sot anonse ke ministè a la pran, ebyen youn nan mezi sa yo, se te mande direksyon ansèyman yo pou yo te prepare de tèm de tèks nan tout matyè ki konsène nevyèm ane fondamantal, ki te kapab fasilite timoun yo sou platfòm lan. An se sans, direksyon pa m lan, ki se Direction de l'Enseignement Fondamental, DEF, ke m gen privilèj pou m dirije, nou reyini ansanm avèk teknisyen yo, nou te eseye gade, nou jwenn pwofesè ki travay nan nevyèm ane nan plizyè zekòl. Donk, tèm yo ansenye pandan ane a nan lekòl yo o nivo de nevyèm ane fondamantal. E nou pran tout tèm sa yo, se apati de tèm sa yo n elabore dè zitèm ke timoun yo ap genyen pou yo konpoze nan egzamen nevyèm ane ki pral fèt lan, kòm jan l te solisite pa la direction générale et le cabinet du ministre. E tèm sa yo, se de tèm ki disponib sou sit ministè la, sou platfòm nimerik pratik ke nou genyen nan ministè la. E tout tèm sa yo, timoun yo ap kapab pwofite yo pou yo kapab fini avèk preparasyon egzamen yo, e an menm tan pou timoun yo pwofite yo pou yo kapab sètènman wè des notions sur lesquelles egzamen yo, tèks yo elabore. Anfen, tèm sa yo se de tèm klè, de tèm presi ki korespon avèk pwogram egzamen nevyèm ane a. E timoun yo pa gen pou yo gen kè kase, pwogram lan respekte e se egzamen o nivo mwayen l ye. Donk timoun yo ap kapab konpoze. Non sèlman se de tèks ki elabore nan pwogram yo e de tèks ki konsi apati de sa yo wè pandan tout ane a. Ki avantaj travay sa a genyen? Ebyen, youn nan premye avantaj nou kapab di, se on òf pedagojik ke ministè la ofri a tout kandida pou yo kapab pwofite de li, pou yo prepare egzamen yo, an depi, kont teni difikilte ki te gen ane sa a avèk kesyon pandemi kovid 19. E dezyèm avantaj, sa se yon fasilitasyon. Yo fasilite kandida yo, d'une part, rete yon ti tan toujou, pou yo kapab non sèlman wè tout nosyon ki ap soti nan egzamen, tèm yo, e yo kapab prepare egzamen an tou sèl. E li egalman pwofesè, paran, tout kapab gen posibilite sa yo, paske gen jou toujou kapab travay avèk timoun yo, ankouraje timoun yo, lè kandida, pou yo kapab mye prepare yo. E kòm konsèy, nou menm nou konseye kandida yo pou yo ale sou platfòm nimerik ministè la, ale sou sit ministè la, y ap jwenn ni pou fondamantal la, e elèv segondè yo egalman, n ap jwenn se menm travay la ki fèt nan de nivo ansèyman yo, fondamantal e segondè, n ap jwenn nosyon, tèm yo, e timoun yo ale vizite yo epi. kapab oryante oudimwens fini preparasyon yo. E se si yo kapab di yo pral nan egzamen an, y ap konpoze tèt frèt san okenn pwoblèm. Direktè kabinè a, donk, avèk direktè ansèyman fondamantal la, sot pale de dispozitif ke nou mete an plas, donk, pou fasilite egzamen yo dan de bòn kondisyon e sitou, donk, dè nosyon esansyèl ke nou mete. Alò, pou aksede a pratik, pratik se yon zouti ki egziste depi lane dènyè. Donk, nou konnen ke nou te nan pandemi kowonaviris. Donk, ministè la, donk, an repons a tout difikilte sa yo, donk, te mete platfòm de resous e daprantisaj sa a an liy, donk, ki pèmèt pou akonpanye elèv, paran e ansenyan, donk, nan pwosesis ansèyman aprantisaj li, donk, pou evite ke gen ripti, kasir nan aprantisaj la. Alò, ane sa a, nou pwodui anpil kontni. Donk, nou a anviwon 550 kontni, donk, de plis, ki an videyo e odyo. Donk, sa nou ta ka rele odyovizyèl. Pa egzanp, pou klas entèmedyè yo, donk ki pa klas degzamen, donk nou gen anviwon 441 kontni ki disponib, donk, pou premye sik lan. Donk, premye, dezyèm e twazyèm ane, an matematik e an lekti. Sa ki enpòtan nan kontni sa yo, se ke yo totalman an kreyòl. Donk, se yon egzijans ke nou te fè. Donk, sa vle di an matematik e an lekti. Donk, kontni sa yo an kreyòl. Alò, pou klas degzamen yo, donk nevyèm ane fondamantal e NS 4, donk, pratik lan, se toujou menm adrès la. Donk, nou egziste sou yon sit entènèt ki se www.pratik.menfp.gouv.ht. Donk, sa se platfòm lan. Nou tou egziste sou rezo sosyo yo. Donk, Pratik MENFP TV, donk sa se chèn YouTube lan, donk ki gen tout kontni yo disponib, ke se swa an videyo ou an odyo. Epi, nou egziste tou sou sa nou ta ka rele lòt tip de rezo sosyal yo, de tip Twitter, donk kote ke nou voye des liens ki redireksyone w donk vè la platfòm. Alò, ce qu'il faut savoir, c'est qu'en fait, les documents sont disponibles en PDF et en Word. Donk, une fwa ke elèv lan, oubyen paran, oubyen pwofesè a, donk, enterese a jan de kontni sa, li telechaje l, ke se swa videyo a, oubyen ke se swa kontni an PDF lan, donk, li mete l sou aparèy li, telefòn, tablèt, òdinatè, epi, donk, li lib. Donk, la, li pa bezwen entènèt. Donk, nou konseye, olye ke w gade videyo a dirèkteman, oubyen kontni ke nou poste yo dirèkteman sou platfòm lan, donk, teknikman, vo mye ke w telechaje l, donk, l ap pran mwens data e ke w ap ka itilize l par la suite. Donk, sa se yon ti konsèy teknik. E autre chose, se ke nan dokiman ke nou mete yo, dokiman nosyon esansyèl yo, donk, d'un côté, si w ale sou sit entènèt, pa egzanp, ministè la, donk, menfp.gouv.ht, sa vle di sit prensipal la, dokiman yo la tou. Donk, sa vle di, pou yon rezon ou pou yon lòt, ou pa ka aksede swa a pratik ki se platfòm lan, oubyen ou pa ka aksede ak sit ministè lan, sit prensipal lan. Donk, ou gen 4 chwa. Swa w ale sou sit ministè lan, sit prensipal lan, menfp.gouv.ht, sou sit pratik lan, pratik.menfp.gouv.ht, sou paj YouTube lan, Pratik MENFP YouTube, ou sou nenpòt rezo sosyal, donk, ki lye ak pratik, de tip Twitter, Instagram, donk w ap jwenn kontni yo. Yo an telechajman gratwi, ou pa bezwen kòd, ou pa bezwen email, donk ou rantre sou li, ou pran kontni an epi w al prepare egzamen, swa nevyèm ane fondamantal oubyen NS 4. Platfòm nou an trè vizite, donk w ap wè ke moun yo, anfèt, elèv yo, yo gen plis tandans ale sou rezo sosyo yo. Se sa k fè nou menm, nou pa kontante nou de fè platfòm lan sèlman, ki se yon sit entènèt, men nou akomode nou de abitid de, kòman m te ka di sa, de navigasyon oubyen de pratik, donk avèk QIE, de pratik timoun yo nan pou rezo sosyo. Se sa k fè kontni ki disponib sou platfòm lan, li osi disponib sou rezo sosyal, donk pratik lan ki se YouTube MENFP e menfp.tv. Egzamen deta yo. Donk pou nevyèm ane fondamantal, se du 12 au 14 juillet 2021. 12 au 16 juillet 2021, ENI, CEF. 26 au 29 juillet 2021, fin d'études, donk sa nou rele bakaloreya, donk tradisyonèl e renove. 30 juillet 2021, examen de français pour le secondaire 3. Nou deside fè konferans de près sa a nan objektif pou n reyaji sou deplasman sant degzamen ke ministè a pran kòm desizyon, sou ansanm pwoblèm lekòl ki pa t janm gen posibilite pandan dènye mwa yo travay pa rapò ak ensekirite ki genyen nan yon seri de zòn anndan peyi a, pa rapò a jan ke ministè a deside òganize egzamen an pa rapò a kowonaviris la, nan sans sa a, nou deside non sèlman reyaji, men fè de pwopozisyon pou pèmèt ke egzamen yo byen pase. Nou di ke deplase 2 sant degzamen ki nan Fontamara, ki nan Matisan, pa solisyon pwoblèm nan. Jounen jodi a, gen anpil paran ki abite Kafou, Gresye, Leyogàn, lè yo pral travay lavil, yo desann ak pitit yo ki lekòl lavil. Donk timoun sa yo, yo pral nan egzamen, yo se 2 kandida. Fòk yo travèse Matisan pou yo vin nan egzamen, menm kan ou ta deplase sant degzamen sa yo. Sa a pa solisyon. Menm jan sa k ap pase nan Fontamara, nan Matisan, l ap pase Kwadèboukè. L ap pase Dèlma 6, l ap pase Dèlma 2. Nou konnen zòn sa yo, gon ansanm de lekòl tankou Daniel Fiolet, Repiblik Dahomey, Repiblik Darjantin, pou n site sa yo sèlman, yo te toujou sant degzamen. Ò, jounen jodi a, pa rapò a zòn ke yo ye, yo pa ka sant degzamen, men gen anpil kandida ki abite nan zòn sa yo ki pral nan egzamen. Lè se deplase yo deplase sant degzamen yo, sa li pa solisyon an. Se sa k fè nou menm n ap pwopoze pou Leta o pli wo somè antre an diskisyon ak moun k ap seme tèrè nan zòn yo pou jwenn on akalmi nan peryòd degzamen an ki pou pèmèt ke timoun yo y al nan egzamen an tout kyetid despri. Sou kesyon sant degzamen yo tou, n ap mande ke Leta, atravè Ministè Edikasyon Nasyonal, antre an negosyasyon ak inivèsite anndan peyi a. Paske ansanm inivèsite yo, yo gen plis espas pou akeyi timoun yo. Jodi a, kowonaviris ap fè raj mezanmi. Gen anpil moun, jodi a li te avè w demen li pati pa rapò a kowonaviris. Donk fòk nou chwazi de sant ki reponn a egzijans ke kowonaviris yo fè, maladi sa a. Fò n teni kont de nouvèl reyalite sa a. Nan sans sa a, de inivèsite tankou, de fakilte tankou INAGE, tankou Sciences humaines, fakilte de dwa, fakilte d'ethnologie, pou n site yo sèlman, IERA, se ta de fakilte ki gen de espas ki kapab mye akeyi kandida yo, e lè sa a Leta t ap asire l ke gen dlo nan espas la. Si gen de travay ki pou fèt nan blòk sanitè yo pou yo fè yo, ki pou pèmèt ke ti egzamen yo, yo fèt, kote ke gen siveyans egzamen yo ki fèt kòm sa dwa, e ke moun k ap siveye, ke moun, ke kandida, yo tout, yo nan espas ki secure pa rapò a egzijans maladi sa a. Se sa yo nou fè kòm pwopozisyon, e nou swete ke Leta peyi nou tande kri nou pa rapò a maladi sa k ap fè raj anndan peyi a, pou pa al ekspoze on lòt fwa ankò dè milye de jèn ki se avni peyi a. Pi gwo pwoblèm nou konstate k ap ravaje sistèm edikatif lan, gen yon pwoblèm aryere salè. Se yon bagay ki date de vyèy dat. Chak ane, toujou gen pwoblèm nan sitiyasyon aryere salè. Gen pwofesè yo dwe plizyè ane yo pa janm peye yo. Gen yon pwoblèm lèt nominasyon. Gen pwofesè ki gen plizyè ane nan sal klas, yo pa janm gen lèt nominasyon. Kòman w vle konprann pou yon pwofesè ap travay pandan plizyè ane, li pa gen mwayen ekonomik? Premyèman, y ap voye pitit li tounen nan lekòl, y ap mete l deyò pou kay li pa ka peye, li pa ka bay manje nan kay li. Gen anpil nan sitiyasyon sa yo ki poze, gen nèg ki pèdi madanm yo. Kòman w vle konprann pou yon Leta Fè yon seri de malere, malerèz ap travay nan sal de klas, epi yo pa peye yo, poutan lajan ap gagote, tribò e babò. Lè n pran Fon Nasyonal Edikasyon an, ki rele FNE a, s on lajan ki disponib pou peye pwofesè, paske se kòb taks popilasyon an. Kèlkanswa yon moun k ap viv ann Ayiti, li gen yon moun aletranje. Dyaspora a yo te mèt voye on dola pou ou, leta pran on dola 50. Sa vle di, nou ta renmen konnen kisa leta fè avèk fon sa a pou gen pwofesè k pa ka touche pandan plizyè ane e pa genyen yon seri de posibilite pou yo menm deplase. Se kòmsi se pa pitye pwofesè ap vin fè kou e poutan gen lajan disponib. Lè n ap konstate nan sal de klas yo, se timoun sou timoun, pa gen ban, pa gen kafeterya, pa gen bibliyotèk, se yon bagay ekstrèmeman difisil. E se pou rezon sa a nou menm nan re, Réseau des enseignants et enseignantes haïtiens, nou ap mande, nou lanse yon kri dalam bay Leta a. Oudimwens bay ministè edikasyon nasyonal, an lokirans minis edikasyon an, pou l prese prese rezoud pwoblèm sa yo avan reouvèti dè klas la, nouvèl ane akademik lan, nou pa swete nou al viv menm sitiyasyon sa a. Paske, lè gen pwoblèm sa yo, toujou gen manifestasyon. Lè gen manifestasyon, se timoun yo k pran lari. E gen anpil ladan yo k viktim, yo menm rive mouri menm, machin kraze yo, yo tire yo, yo ba yo gaz. Lè konsa paran yo 2 men nan tèt. Pou tout rezon sa yo, nou mande ministè edikasyon nasyonal pou yo prese prese rezoud pwoblèm sa. Nou pa vle se lè lekòl ouvri apre on mwa pral gen manifestasyon. Apre 2 mwa pral gen grèv. Chak ane nou pa vle pou lekòl la pètibe. Paske se pitit malere a malerèz k al nan lekòl piblik yo. Nou mande ankò pou yo fè fòmasyon dè mèt. Kòman w vle konprann yon pakèt pwofesè nan sal de klas, depi plizyè ane yo pa janm sibi yon fòmasyon? E y ap pale n de nouvo segondè. E gen plizyè matyè ki yo ajoute sou sa n te konn fè yo nan sistèm tradisyonèl la. Pou tout rezon sa yo, nou mande prese prese, nan yon ti tan tou kout, avan n rive nan mwa oktòb, avan n rive nan mwa dout, pou yo peye pwofesè yo tout aryere salè. Paske gen pwofesè m ap gade, mezanmi, se avèk lapenn, wi. Soulye yo, bouch yo vire, li pa posib. Pou tout rezon sa yo, nou mande pou ministè edikasyon nasyonal pran responsablite l. Ebyen, e jodi a kisa m ta kapab di? M ta kapab di a tout fanmi, a chak moun, fò n fè anpil, anpil, anpil atansyon, pote anpil, pran anpil prekosyon, e youn pwoteje lòt la pandan ke l ap pwoteje tèt li, pou ke nou kapab, m pa di n ap fini pa pote viktwa sou maladi sa a k ape fè anpil ravaj ann Ayiti, aktyèlman sitou a Pòtoprens, men nou kapab di nou, nou ka frennen evolisyon maladi a e pwopagasyon maladi a. Ilèvrè, Pral genyen yon tan la ki ap rive, se dayè depi w pran jiyè, ou pral tonbe nan Sentàn, ou pral tonbe nan Magerit, ou pral tonbe nan Nòtredam, se de fèt yo ki toujou ebyen atire la grande foule, atire la grande masse. E deja m panse ke nou gen yon nòt nou te fè sòti, yon nòt de près nou te fè sòti pou nou te mande ebyen pou ke legliz yo, asanble kiltirèl yo, e sèvis ki konn ap fèt nan wonfò yo etc. Yo diminye nonb de moun yo, yo gade distans yo e yo fè ke moun yo pote mask pandan tout tan ke sèvis yo ap dire. Mwen panse ke moun ki responsab yo, n ap redi yo ankò, nòt sa li an vigè e fò yo menm yo mete anpil rigè nan jan ke y ap òganize fèt yo. Paske Maladi a li serye, l ap fè ravaj, l ap etabli l peti a peti anndan kè sosyete a e kote ke l ap pote anpil moun ale. M panse jodi an li de miz pou ke chak moun, ebyen, pran prekosyon. W ap wè ke ou vin la, nou avèk mask nou, malgre nou nan biwo nou, nou genyen hand sanitizer, nou genyen likid, e nan tout ministè a nou fè menm bagay la, e nou te menm ap chèche wè kijan nou kapab fè yon dezyèm distribisyon de mask a anplwaye yo. Donk, en un mot, nou konsyan ke sitiyasyon an trè, trè, trè difisil e nou fè apèl a tout responsab yo, ke l te katolik, li te pwotestan, li te lislam, li te vodouyizan, kèlkeswa moun nan, sonje ke lavi a pa gen anyen ki vo lavi a. Se nou menm ki pou, ebyen, pran prekosyon, youn motive lòt, youn ede lòt konprann, youn akonpaye lòt pou ke jisteman, ebyen, nou genyen mwen de soufrans ki etabli nan kè fanmi yo, nan kè kominote yo, nan kè sosyete a.